Talè, e madanm nou marye? Yes. Kiyès pou m kwè la, non? Yes. Ou te divòse, Kolo? Oh, m pa konnen si m te marye. M pa ka di m divòse, m pa t marye. Oh. Men je w chèch. Oh, bon, m pa marye, mezanmi. Kot bag la? M sezi. Pa ti gou pou yo wè w cheri. Kolo gen 30 minit la. Li di l selibatè. E si li an koup, ke mennaj li vin chèche l sou live lan. Wi, ke mennaj mwen pran m, al avè m, reklame m. Bon, ou di demwazèl la e nouvo mennaj ou. Sa vle di ke ou gen yon ansyen deja? But, m gentan esplike l, tout moun nan live la wè m esplike l e tout moun nan live la vote pou mwen paske wè m byen pale. Non, sa se yon bagay ke ou di ki poko menm gen 3 minit menm, ou di sa se nouvo mennaj ou. Bon. M gentan mete l nan tèt mwen, paske lè w ap fè yon bagay tankou, lè ou vle yon bagay, fò w gentan di m vle sa. L ap fèt otomatik. Oh my God. Ou vle yon lòt. Ou vle yon nouvo. M pa vle yon lòt, m pa t gen anyen nan men m. Gade, e men mesye l ap swe, m pa t gen anyen. Ou anba ti vant twòp, Kolo. Poukisa m ap bay tèt mwen manti? A pa moun ki di fanm ki fèt monte a sou kou. Ah. Kolo se Kolo sou kou byen. Ou pa konnen? Kolo e nèg geto l ye wi, timoun. Nèg geto pa move moun pou sa non cheri. Yo pa move moun, men yo gen anpil may, yo gen pawòl. Non, yo pa gen pawòl. Ban m di w, nèg Yo manipilatè. Nèg ki geto ki gen pawòl la pa pale konsa. Kolo, pa bliye. Nèg ki geto ki gen pawòl la pa pale konsa. Paske nèg la ap gentan konnen l viktim. Si m te viktim, si m te fè yon bagay ki mal, m pa t ap ka pale ouvè kò m, m t ap fèmen kamera m, oubyen m ap parèt tout kò m. Kolo, ou se nèg kriswa, m se fanm kafou. Sa vle di m onèt, e pa vre? Èske ou pa konnen m onèt? Ou soti nan geto, m soti nan geto, pa vre? Yeah. Bon, ou konnen, ou wè m ap konn may lan. Pa gen may. Ki may? Pa gen may non, n ap pale verite. Verite san verite. Non, tout sa m di la e verite. E san verite. San manti. Sa vle di, e Kolo, demwazèl la pa ka desann avè w non? Li pa ka fè w desann? Bebe, e ou m renmen cheri. Demwazèl la se tankou yon fanmi pou mwen. Ah, ou byen di. Demwazèl la te di m konsa pou m chache moun. Oh, Kolo, ou byen di. Ou konnen gen relasyon ki tèlman fonde, yo vin yon fanmi? But, ou di yon bèl bagay. Pou l yon fanmi, fòk moun nan onèt, paske m se onèt ki fè l yon fanmi. Kolo, yo k sot di konsa, mwen se yon fanmi pou depi lè m pa t ko monte w ap di sa. Fòk moun nan onèt. Si m ka di yon fanmi, bò kote pa m. M pa yon moun ki onèt, Kolo. Hein? M pa onèt? Non. Sa k fè sa? Ou konnen sa k fè sa? Non, ou mèt di laverite. M pa bezwen di laverite. Melissa di m Richies kote w sòti, Kafou. Nan bwochèt. E pa Kolo ap danse. Kolo rete anpè, rete dwat. Fristre, twòp fristrasyon. Kolo fristre. Ah, manman, manman, pa vin fè sa la. Pa fè sa. Pa fè sa, manman. Fristre. M pa ka fristre, manman. Èske w konnen a konsyans pa w m fristre? Non, men si w pa ka ret dwat. E pa mwen non, e demwazèl la kou pa ka ret dwat. Èske w konnen a konsyans pa w m fristre? Wè demwazèl la gen bèl may tou? Ou wè sa k pase? Li wè ke w pa stab ankò. Li pa gen, non, ban m di w, demwazèl la li menm, sa k nan tèt li l ap panse, paske ka rive w wè w nan moman kèt, yo, ou wè kèt, ou wè m kanpe, ou wè kèt, m challenge yon moun, m feel. M kanpe m di l, e m ap di laverite. Se pa fòt mwen. M pa fè anyen. Laverite? Yeah, kisa m fè? Sa verite. Oh, gade manman. Manman, pa vin fè bòz avè m la non manman. Pa bòz sa pa bon pou mwen non. Ou janm konn wè Richiz nan bagay moun entènèt? Bon, si w bon tou vin di sa cheri, menm yon ti bo m pa janm fè, m pa janm fè anyen ou di anyen. Menm Men konbyen ane, konbyen ane Kolo? Di l, pou tout moun w ap bay.